Mwen m pap ka nan djo menm non. Jan m wè djo la, m pap ka nan djo. Hey, Djo pa ka ban m sèvis, Djo pa ka fè anyen. Malgre Djo ap pran pil medikaman, anyen pa fè tankou anndan Djo fini, Djo pa ka bay sèvis, hein. Annik vini n fè 2 minit, l ale. E mwen menm tout kouray mwen sou mwen, m kapab, Djo pa kapab. E m wè e grimas l ap fè mwen menm, m ap kite l, m pa nan bagay sa menm. Malgre m te ba l randevou, m te di pou l te vin kote m, m p ap asepte. M pa konprann Djo. Djo pa ka ban m sèvis. Mwen menm. E nan jan m ye la m ta lage m nan koze Djo. Oh e pa ka? Kòman w ye manmi Makout? Sa k gen la lit gason? Ou anfòm wi. Oh gade li. Tèt chaje manmi Makout. Oh pitit, gad gwosè. Ou konnen manmi Makout. Avanse la non. Ou konnen. Oh ou vin gwo wi Kal. Ou konnen manmi Makout, ou konnen ou pa gen aktivite anba lavil la epi se leve, manje. Kwake nèg ap chache travay men travay la pa fasil paske pa gen aktivite menm. Peyi a fin kraze nan men nou. Mezanmi men w anfòm wi gad longè cheve l ou fre wi pitit. M pa pi mal non manmi, m pa pi mal men ou menm tou m ap gade w manmi, manmi m ret tou jèn jan m te kite l la. Ou konnen pitit, ou konnen se timoun 2000 nou ye, granmoun 2000 mwen ye kounya se e menm. Kòman sa manmi? Bon se kounya m jèn. Granmoun 2000? Granmoun 2000 mwen ye wi. Tèt chaje manmi makout. E sante a kòman tout moun ye? Ah sante a pa pli mal, gras a Dye m anfòm. Ak Jezi. Non, m wè sa. M annik gade w, m santi ke manmi m anfòm anpil, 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 anpil. Kounya m santi m jèn pitit. Men apre sa menm sa w regle, ki aktivite? Anyen menm manmi makout. Pa gen anyen, se ke tout bagay yo met tèt anba, pa gen anyen serye. Men sa m sonje. Se mennaj mwen m pase vin wè la. E vre, ki bò mennaj ou a ye la? M te toujou ansanm avèk demwazèl la wi. M te desann men nou toujou ansanm paske lè l desann li toujou avèk mwen kounya la. Piske m pa fè anyen m di kite m fè yon ti moute vin wè li. Fè yon ti mache? Wi. Ok. M sonje lontan wi pitit lè m konn ap benyen w, konn ap mache toutouni. Men manmi makout dèfwa se nan lanmò manman m kite m. Gade gad gwosè. Oh! Kòman kal ou toujou bay kòm m te konn ap benyen w ban m wè kòman bagay yo ye menm. Oh! Oh pitit. Non, sa te konn benyen. Oh, sa mwen te konn benyen w kal oh ebyen kounya sa gen kounya la m pa timoun piti. Ou mèt pa timoun piti men ou toujou pitit mwen. Oh. M konn ap benyen w, se mwen m konn ap savonnen w kal ban m wè bagay la. Ban m wè kal, sa k gen m pa ka wè l la. Ban m wè bagay la. Oh, benyen kal, sa k gen la. Oh, sa k gen la. Sa k gen? Sa k gen la m pa ka manyen l nan. Se pa mwen k konn ap benyen w kal. Tande manmi makout te konn benyen manmanm te konn kitem nan mou mezanmi se nòmal men mezanmi manmi makout m pa timoun piti ankò ou vle m bo wè mwen sezi wi. Se sa lap mache fè wi. Li refize kite ti jèn gason yo wi nan katye a. Ou pa wont granmoun. M pa wont di la. Se son bagay map di. Manmi makout sak pase kisa k fè konsa manmi makout. Kisa k fèm konsa sa m gen. Se bay ti jèn wi. Ki bagay ki bay ti jèn nan mwen menm sa m ye. M pa ti jèn sa m ye. Mwen ma mennaj ou a kiyès ou wè ki sanble a jèn? Oh! Map gade nou. Fè foto m fè foto sa li ye la kiyès ki pa jèn? M pral pale avèw granmoun. Map tande w. Ou wè nèg mwen an? Wap fèmen boul je w sou li. Ey! Ey! Pa lonje dwèt nan figi m! Pa lonje dwèt nan figi m! Pa lonje dwèt nan figi m! Vini cheri. Fout lonje dwèt nan figi m! Manmi makout! Oh oh! Gadon derespektan! Ap vin lonje dwèt nan figi m. Nou derespekte misye? Kanpe cheri. Ou anfòm? Manmi makout. Wè, map prann wi. Non, ou pa bezwen okipe. Map prann wi. Non, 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 cheri, pa non, ou pa bezwen al nan avèk li. Manmi makout, se pa serye sa, non. Non, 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 cheri, non. E ou menm sa ye? Non. E ou menm sa ye? Pa bliye. Non, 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 sa ye la, non, vyen. E ou menm, on moun ou ye la? Ok. Adan kal sa, al renmen avè l? Kounya manmi makout kounya kounya gen timoun 2000 kounya e granmoun 2000 ou ye? Wi granmoun 2000 mwen ye, se granmoun 2000 mwen ye se mwen kap mennen, sa Savieda ka fè, Savieda ka fè yon bagay pou ou eeh. Cheri cheri wa eskize m pou sa wi. An kalou kalou bay gou, m ale, m kite w avèk ti averay ou a. Mèsi bokou manmi makout. Kèt cheri, senti w pa fè w mal la? Ou wè kote ou fè granmoun 2000 ou a vin manke m dega la? Men pa mwen menm ou wè e moun nan mwen m sezi wi li jis kwaze ansanm avèk mwen la li boul kenbe devanm wi. Paske w te konn nan pale anpil avè l. Paske w te konn nan pale anpil avè li. Se nan menn wi nan menn se nan menn wi manman m te konn kite m wi lè manman m pati wi li konn benyen m met rad sou mwen tout bagay wi. Epi sa l bezwen? Kisa l bezwen? Ebyen kijan m fè konnen ki se konsa l te ye? Ou pa bezwen fache dou ou pa bezwen fache kite m al rale kò w pou ou. Non se serye zodè m kraze wi. Oh Dave, vin non, vin pale w cheri. Kòman w ye menm? Anfòm wi, e ou menm kòman w ye? Gad jan w vin gwo nèg. Dat m pa wè w. Sa se kòm la, wi. Sa regle menm? Ah, pa serye. Ou konnen, zòn nan pa tèlman gen anyen. Epi lakay la, pale mwen bezwen yon bagay. E aktyèlman la, pou li m pral chache yon bagay anba la, nan men manman Titi. Epi ou pa janm pase bò lakay mwen, Dave? Non, ou konnen, gade. Wout kay mwen an, zòn isi. Bò la fò antre jis pa anndan. Olye sa, mwen twòp wout. M konn fè manje, m konn fè bon ti manje, m fè ti ji, bagay lè w pase, w te ka pase ou bwè. Ou fè manje pou vann oubyen? Non, m fè manje tankou si w pase lakay mwen, w ap jwenn bon ti manje bagay, e m ap ba w ti ji pou w bwè. E m te renmen wè w Dave. M te ka fè sa vre, men manman m pa vle, manman m pa vle manje. Manman m pa vle manje. Manman w jere w wi, Dave. Bon, wi, m toujou fè sa pou sa. Men ou di manman w pa vle w manje nan men moun, ou pa konn manje kay mennaj ou? Wi, men mwen kay mennaj mwen, men. E poukisa ou pa ka manje lakay mwen? Se pa menm bagay, sa diferan wi, ma chérie. Dave, ou pou bay la pran pakèt bagay, ou ka pase lakay mwen cheri, m ap ba w ti manje bagay, m ap byen jere w. Non, gade, kounya si m lakay mwen kounya, m gentan manje. Gade m pa grangou, m pa manje ankò. Ou ka pase lakay la. M ap kite manje pou ou, pran ti dlo glase, bagay. Men m jwenn sa yo deja mwen Marco. M pa vle al nan deranje w lakay ou pou sa. Ou p ap deranje m, Dave. M vle pou al lakay mwen, pou pase lakay mwen. Si vant mwen plen kounya, lè m al lakay ou, kòman m ap fè manje? Menm si w pa manje, w ap bwè ti ji. Ebyen, si w pa manje, w ap chita nou pale. Bon, ebyen, e pa nou kote la n ap pale la, sa pa sifi? Non, m vle pou al lakay mwen, Dave. M vle pou al lakay mwen. Bon, m gentan al dè sa pou m. M vle pou al lakay mwen, Dave. Ok, men m ap gentan pase lakay ou. Kilè w ap pase la? M pa ka di w. Men m gentan al dè ba la pou mwen. Cheri, ban m jou a. M pa ka di w. Men kè m cho, ban m jou a. Ok, semèn sa, semèn sa. Bon, jodi a ki jou? Jodi jedi. Lòt semèn, lòt semèn. Madi. Madi si Dye vle. M ap pase lakay. Jodi madi, Dave. Men konnen m gen kèk bagay m ap regle. Demen vandredi, ou pa ka pase lakay mwen dimanch si Dye vle? M ka di, m ka di. M ka di. Men mwen m prese, ban m gentan ale. Ban m gentan ale. Ou prale? M pral deba la pou manman m, paske di m bezwen deja. N ap gentan pale. Men m ap tann ou, wi. Ebyen ok. Dakò. Mami. Cheri, m t ap moulen. Moulen, m t ap moulen, moulen, m t ap frann e m t ap souse l. Pa sa ki rive. Bay mwen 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 sou mwen la mesye. M sezi. Èske m ap bat fò? Men m ap tonbe nan eta sa mesye. Oh la la. Si m pa pete kouri la, m ap pete la trennen m al lakay li la. Se m pa pral, m pa prale. M ap mache di ankò. Ah, m ap gate. Oh! M ap mache. Sa twòp. Oh, Manmi Makout, se ou menm m ap chèche la wi. Oh, Manmi Makout, se ou menm k ap fè manman m k ap di, k ap fè papa m k ap di wouch Makout, wouch Makout. Oh, a vle di Manmi Makout, ou soti pou mete papa m nan deziyon avè manman m? An? Grimas sa ap fè rèv sou mwen la a? Epi w ap di grimas sa si l ap fè rèv sou ou. Djo pa menm ka fè anyen, yon vye ti bagay tou piti, m pa menm bezwen Djo, tèlman Djo pa gason kounya Djo ap vin lonmen nonm nan dòmi. Djo genlè fou. Kòman li pa menm ka fè anyen pou ou? An kounya la manmi makout, ou soti pou mete manman m nan deziyon avè papa m, kounya la tout jounen la se yon wouch makout, wouch makout. Wè manmi makout, li p ap bon pou m ansanm avè w non. Ebyen se dous ou dous wi. Si w fè papa m kite avè manman m li p ap bon pou m ansanm avè w non. Bon manman w pa dous. Kòman w fè konnen manman m pa dous? Ou pa wè menm nan dòmi Djo ap site non m malgre m pa bezwen m Djo pa ka bay anyen. Djo pa ka ban m anyen sou kabann Djo pa ka fè anyen. Menm yon bon lanmou Djo pa ka fè. Anben bon tout jounen. Manman w pa dous. Manman m pa dous. An tout se paske tout jounen w nan bouda papa m ki fè w ka di sa. Wè manmi makout. Wè si w pa kite papa m an repo. Wè mwen menm avè manman m ap mete avè w. N ap fè plan pou nou fin ansanm avè w wi manmi makout. Pa pa krebete. Krebete? On moun ou ye la, sa pral fè m. Kisa m pral fè avè w? W ap gentan konnen. Bon, pa devan papa m la wè si w wè w fè ni manman m, ni papa m, yo pa ansanm. Si w wè w fè papa m kite manman m epi pou manman m pa ka okipe nou, li p ap ban m ansanm avè w non. Ou wè pou sa w di a? M pa t bezwen di. Bon, ban m di w. Ou wè pou sa w di a, m pa t bezwen di w. Aswè a m ap fè djo Ey, ban m di w manmi makout, ou pa konn se yon granmoun ou ye? Kounya la papa m ap pran w la kounya sa l pral jwenn nan men w la? Wi, ah! Se pa mwen dyab la pran ye a. Depi m pa kay ti fanm sa, kè kraze. Depi m pa kay ti fanm sa, m santi m gon zanj. Ay, Makout? Manmi Makout! Manmi Makout! Ha? Manmi Makout! Kot manmi Makout al la? Wouch! Letènèl! Sa nou ti fanm nan tèlman dous. M pa ta vle pèdi ti fanm nan menm non. Kot manmi Makout ye la? Ay! E se Bondye resi ban m yon ti fanm. Lè m di w sa, Bondye resi ban m yon ti fanm. Men sa k pase m la, nèg sa, m manke, m manke bay. Ase, mwen, m panse m t ap jwenn yon bagay ki t ap ban m 5 a 20 minit. Lè sa, m santi manmi Makout ka fè. M gon seri de gouyad, mezanmi. Mwen kote jwenn gouyad sa, gouyad. Men se jwenn timoun 2000 la vre. Se premye timoun 2000 m wè ki gen gouyad sa yo. Manmi Makout pran tout bagay yo nèt wi. Oh! Gad kòman granmoun frajil. Ah, kèt, m di granmoun. Ti gad kòman timoun 2000 frajil, mesye. Ay, sye, m tèlman gentan swaf manmi Makout la. Se wè m ta wè manmi Makout la. Kisa papa m pral jwenn nan men la? E granmoun ou ye, granmoun ou ye, w ap kite sa pou timoun. Granmoun 2000 yo dous, cheri. Granmoun 2000 ou ye? Wi, granmoun 2000 yo dous. Manman w pa dous. Manman w pa gen sèl, li pa gen sik. M dous, m tèlman dous. Djo jwenn frinay nan mwen, li jwenn manman w pa gen anyen ladann. Manman w fini. Manmi Makout. Manman w pa gen ji ankò. E granmoun ou ye wi. Mete kò nan kad granmoun ou. M menm son granmoun egal. Pòz ou konn sa w ap fè. M son granmoun total. Granmoun total? Anben w ap gentan konnen. W ap fè w fè. Ni manman m. Ni manman m pa ansanm avè papa m. Ou pa bezwen konnen. Se papa m li ye. Se papa m li ye, se manman m li ye, se tou nòmal pou m pran pou li. Paske se ou e granmoun ou ye, pran wòl granmoun ou. Mwen w ap mete ti kolan, w ap mete ti bagay. Ou genlè pa konn se granmoun ou ye. Ou pa gen devan, ou pa gen dèyè. Yo jwenn sou kabann, li jwenn bon bagay sou kabann, li pa jwenn yo nan men manman w cheri. Depi l pa jwenn yo nan men manman w, se nan men m li jwenn yo, avè m l ap rete. Ou pa di yo pa ka dòmi? Tèlman w bon. Wi, m tèlman dous. Se djòl lakay la. Djo pa ka manje. Lè w depi l lakay ou l pa ka manje. Menm dòmi m pa ka dòmi. Depi Djo rive kote m nan, m dòmi, m manje, l bwè. Paske m fè bon bagay pou li. Li jwenn lanmou. Anben, manmi Makout wè mwen menm. Wè si w wè manman m avè papa m, de moun sa yo kite pou mwen menm manmi Makout, bon mwen menm, mwen menm tèt mwen kont pou m kwaze ansanm avè w. Si se pou sa cheri, yo deja kite. M kont pou m kwaze ansanm avè w. Yo deja kite paske mwen menm mwen m ap pran Djo nèt pou wè pou sa w fè a. Djo pa ka ban anyen, bon kounye a m pral remonte Djo. M pral ba Djo, m pral ba Djo bon ji. M pral ba l bon ji grenadye. M pral remonte, m pral remonte Djo. Bon kounye a m ap pran nèt. M pral fè nou kriye. M pral fè nou kriye. Manman w pa ka bay anyen, m pral fè nou kriye. M pral fè nou kriye. Bon kounye a Djo se mari m tande. Mari w. Kounye a m pran Djo, m pran Djo nèt. Manman w pa gen frinay. Kounye a kisa papa m jwenn nan ou la? Kisa papa m jwenn nan ou? Vye granmoun kòde, vye granmoun kòde. M pa ka dòmi tèlman l ap panse avè m. Anben w ap, anben mwen menm avè m w ap kwaze. Kòm koze mesye. An kounye a la se sa men pou papa m. M ta wè pou papa m ta vin pran granmoun sa vin met devan manman m la. Gade sa papa m t ap jwenn avè manman m anfen. Oh! Hey! Bon franchman. Bagay sa wè la, antoulèka wè bagay sa wè si wè m ni papa m avè manman m yo ta kite, bon mwen antoulèka se avè granmoun nan m ap kwaze. Kote l ale? Kote l gen dwa al la? Ay! Wouy Seyè! Zanmi yo! Ay! Ay! Wouy papa! Ay Jezi! Wouy! Ay! Mezanmi makout! Ay makout! Ou chanje w vre? Oh! Ou te di m sa manmi makout. Chita, chita. Ou te di m sa manmi makout. Zanmi makout. M pa t panse sa non. M santi m gen yon sansasyon 70 degre Fahrenheit Celsius, m ap moute prale. Wouy! Men Djo, mwen m pa konprann ou non Djo. Sa k pase? Ou di m ou pran remèd, epi pou se 2 minit w ap ban mwen? Wouch! Ou pa ka fè anyen Djo? Manmi makout, pa pale. La manmi makout pa pale. Se pandan w ap vin la m ap pale de sa. Manmi makout, ou wè la, a nèg la. M sot fè pil diskisyon, m di misye frekan anpil. Pou mwen menm, m gentan panse se e timoun 2000 m ye, ti gason 2000. Kounye a, li fè m fè bagay sa, manmi makout, m bay misye yon espire. Tout sa l ban m yo espire nèt wi. Lè m di w espire a, m pa jwenn anyen ki bon. Mwen m p ap pran bagay sa nan men w non, Djo. Non, manmi makout, m gentan pale avè l. Kounye a li di m l ap ban m yon lòt dòz. L ap ba w yon lòt dòz? Jouk li jou. Jouk li jou. Enben, si l ta ba w yon jouk li jou, li t ap bon wi. Paske mwen, mwen m pa kapab. Lè w rive lakay mwen, w wè se jwe w jwe avè m, m pa kapab. Epi Djo ankò, w wè sa k pase? Sa k pase? M kwaze avèk ti fou la la. Ti fou la di m, w ap dòmi, Ou chita ou manmi makout cheri, wouch manmi makout nan dòmi. Djo pa fè m bagay sa. Kounye a men tifi la vin ap joure m, li di m konsa o l pral fè manman n vin bat mwen. E pa de betiz ti foul la sot di m. Manmi makout, nan dòmi wi. Wi nan dòmi. M ap site non wi. Wi. Wouch li voye ri. Mezanmi o. Mwen mwen anpil wi. Bagay la bon vre wi. Depi manmi makout ou gou wi. Manmi makout gon jan ou fè m vini. Gon jan epi m rete konsa. M rete konsa. M rete konsa.